Lè n te wè 1 milya 200 milyon dola, on ti gwoup vakabon vòlè kanpe nan yon peyi, yo gen nan men yo chak 5 an. Peyi lòk, dife adwat, peyi bloke. Kounye a nou kòmanse konprann pou ki rezon. Mwen konstwi yon izin Lakil de Gwo Mòn pou asfalte wout la. Gwo otorite yo voye boule izin nan 4 fwa. Nou te konn sa? Yo voye boule l 4 fwa. Enben, mwen goumen avè yo. Jodi a se izin sa a k ap asfalte boulva Twa Rivyè a. Izin yo t ap boule a. Nou menm nou pa konn detwi, se konstwi nou konn konstwi. Se la m leve avè nou. Nou wè kisa m fè, kote m, kòman m grandi, ki kote m soti pou m rive la. M pa konn kraze, m pa konn kòman moun brize. Men nan sa nou voye m nan. Lè w rive nan Pòtoprens, ou fin prezidan. Gon ekip towo, lè w fin prezidan, bèl kravat ou bay, ou rive anlè a, ou konn sa yo di w, chita la. Epi si w pa vle chita, tèt chaje. Si w pa vle chita, depi w pa chita, ou nan pwoblèm wi. Men mwen menm fò m di nou sa, kòm nèg ki sot andeyò, m fon chita, paske fò m konprann. Men lè m chita, granmoun toujou di w, kite bòy bouyi, bòy p ap kraze. Mete dlo, mete dlo, bòy pa janm kraze. Mete dlo, mete dlo, m chita. M tande gen de jou m leve mesye peyi a boule. M konn al gade nan glas, m di mezanmi èske se de mwen y ap pale a? Mwen menm, m kriminèl, m vòlè. M konn mande, èske se mwen? Mwen k sot la nan Pòdepè mesye? La a se de mwen y ap pale. Epoutan, se bagay m ap fè yo ki tèlman kòmanse fè nèg mal, nèg yo di gade, voye ti nèg sa ale vit! Voye misye ale! Dife nan peyi a! Lè pou m, gon jou maten pou m sot lakay mwen, kòm prezidan wi, m janbe 27 barikad kòm prezidan peyi a pou m al nan palè, 27! Sa vle di, lè m vin rann mwen kont se sa k ap pase, m di bon, apre 2 zan, 10 mwa, fò n pa bliye, nou sonje ki lè m te pale? M pale 15 oktòb 2019. M fè 2017, 2018. M fè de fevriye 2019 a 15 oktòb m pa janm ka pale. Depi m pale, mesye yo kraze peyi a sou mwen. Paske sa m ap fè yo, yo prale a kontre kouran. Lè yon nèg kanpe, menm si kès leta, tande byen, kès leta gen lajan. Kès leta pa gen lajan, depi mwa a rive, 12 milyon. Men gen nèg sa yo, se dyaspora yo ye papa, nèg Tabou yo. Yo konn sa sa vle di 12 milyon dola ameriken wi, byen. Enben yon ti peyi konsa, depi 30 lan rive, 12 milyon. Nou pa poze m kesyon poukisa 12 milyon an? An nou pa konnen? Poukisa? Poukisa? Pou kouran? Poukisa 12 milyon an? Ah, misye entèlijan. Misye konn poukisa 12 milyon. Ah, nou menm nou di, bon sa nou di pou kouran. Poukisa? 12 milyon poukisa? Bon, sa vle di, on peyi ki pran on ti gwoup moun, ti gwoup moun ki mete w chita yo, chèz la, ti chèz sa w wè nan palè a, tout nèg, pa gon prezidan ki pa chita sou li, pa gen okenn nèg k ap ba w manti. Depi w rive yo di w chita la. Epi pou yo di w ke w konn sa, fò w pa manyen sa. Sa, c'est un beau projet, président, pour le pays, parce que le développement de ce pays ne peut pas se faire sans ce projet, président. Franse k ap pale wi, ou chita sou chèz la, pèp la menm, lajan pèp la, nan men gwo nèg. Bèl yat y ap achte. Kay ap achte Miami Beach, kay achte Paris, kay achte a Londres. Tande? Epi sa w tande a, chak grenn, lè w tande fèt pitit yo, oubyen fèt madanm yo, ti bag ou wè k pi piti a, gon pyè dyaman sou li, bag la vann 10 000 dola. Men kòman, sou do nou. Jodi a, se sèl desizyon sa m pran k fè moun fache konsa. Se sèl li. Jodi a, M pran 12 milyon sa a. Men 12 milyon an, se pa 12 milyon sèlman kòb la te ye non. EDH la nou wè a tou, se yon lòt gran manjè EDH te ye wi. Yo menm yo gen 12 milyon, EDH gen 8 wi, fè 20 wi. Se 20 milyon dola blakawout la te koute chak mwa wi. Yes. Fò n konnen l, se sa l te koute. 20 milyon dola pa mwa. E nan bidjè nasyonal la chak ane, lajan sa a fò l la. Depi yon minis finans, ou pa met kòb sa a nan bidjè a, m ba w garanti w wè djòb la. Minis sa w di, hein? Ou w ap pèdi djòb la epi w kite. Menm Pòtoprens w ap kite. 20 milyon an, pou yo pa wè l nan bidjè a. Sa vle di, ann fè yon ti egzèsis. Ane a gen 12 mwa. 20 milyon miltipliye pa 12, fè konbyen? Fè konbyen? 240. Men, mesye sa yo konn gwo lajan sa yo, 240 milyon dola chak ane. On prezidan fè 5 an, miltipliye 240 pa 5. Ann ale non, ann ale. Ann ale. 1 milya 200 milyon dola, on ti gwoup vakabon vòlè kanpe nan on peyi, yo gen nan men yo chak 5 an. Men mwen menm, m ap di nou, lè m pran desizyon kòm prezidan, m tande moun ap pale anpil, mwen m di nou sa, m sot isit, tout moun konn sa, m te sot isit ak tout chèz mwen. M pa t al mande nèg Pòtoprens prete chèz pou m chita. Sa vle di, mwen menm, lè m rive lòt bò a, m pa yon moun ki te gen pwoblèm a pèsonn. Tout moun konn sa. M pa gen pwoblèm koulè, m pa gen pwoblèm pou m di m rayi entèl kòm ki li rich, mwen m pòv. Non, m pa t gen pwoblèm a pèsonn. Mwen gen pwoblèm ak moun ki konprann lè w fouye men w nan dyakout pèp la, ou fouye men w ladan l, m ap koupe l. Se pwoblèm sa m gen. E se sa m fè. Ki fè ke jodi a, Pòdepè, Gon santral elektrik tou nèf k ap konstwi la a, ki gentan gen 4 motè de 2 megawat, sa fè 8 megawat ki gentan anba a. Se sa k fè santral sa a, li pral konstwi an tou, paske m kwè se sou 9 kawo tè, pou l gon santral solè ki akonpaye l, paske se pi gwo santral ibrid. On santral ibrid. Santral sa a, li pral mache e ak solèy e ak dizèl. E l pral alimante de Ansafolè jiska Basen Ble. Sa vle di rezo elektrik la, m gon anons m pral fè talè, m a di nou kilè l ap fini, talè, talè. Mwen m ap di nou sa, jodi a m vin la, m pa vin la pou m pale avèk nou lòt pawòl. M vin la pou m eksplike nou kote nou voye m nan. Tande sa m di nou byen, pou n konnen byen, se dans le palais de Lucie. Lucie? Ah bon. Pase kote m jan m t alèz mwen obè obè m lan la. Lè w ap dòmi obè, ti zwazo se tchit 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 nan tèt ou. Pa janm gen pwoblèm. Kounye a, On jounen gen 24 è. Ou konn rete ou pa ka fè 3 zèdtan somèy wi. Paske ou gon konviksyon, ou gon kote ou soti. Se paske m sot nan mitan nou. M konn sa yo rele etidye, m te konn sa yo rele etidye nan tèt gridap. Mwen te konn sa yo rele men pitit kès ki la. M sonje m t ap pale, m te nan palè, m te rankontre Ti Wowo. M te di Ti Wowo konsa. Madan kès se tankou se te yon manman pou mwen lè manman l mouri se mòn lakil ki tiye manman l jodi a mòn lakil m kraze sa li pa egziste ankò se sa mwen konnen mizè sa yo m konn sou wout la lè m rive ok. M fin janbe pandi lakil ba ou. Lè w tounen pou tounen pandi, pandi desann. Ou pran antre de zo. Sa vle di, ou nan yon sitiyasyon, ou jenn timoun nan Pòdepè, moun lakay ou afè yo bon, men menm manje ou pa ka jwenn pou manje, menm manje yo pa ka pote pou ou. Ou konn fè 3, 4 jou nan mitan de dlo. Se sa yo m konnen ki fè ke jodi a, e m di l, m ap di zanmi m yo, Gwo zanmi ke prezidan. Ah, nou konn yon lòt bagay. Lè w prezidan ou minis, gon seri de gwo tonton zanmi ke djòb sa yo vin. E pa ti zanmi piti non. Zanmi sa yo gade, se de zanmi, ou konn sa, nou konn sa k prezidan yo, ak kiyès yo byen zanmi yo, se ak Jovenel oubyen ak prezidan? Ak kiyès? A vle di si yo byen avè m, yo lènmi kiyès yo ye? Lènmi pèp la, moun sa yo ye. Yo byen ak prezidan, yo byen ak gwo minis, epi sa w tande a, pa egzanp ou ka fin pran yon dekrè, tande. Ou pran, ou fè yon bidjè nasyonal. Tande byen, bidjè a, nou konn sa sa vle di? Se lwa finans peyi a. Se ladan pou mete tout lajan. Pou di, bidjè fin ekri. Bidjè ale nan palman an. Tande byen, egzekitif fin voye bidjè. Palman an voye bidjè ba ou tounen. Ou konn tout bagay bon. Lè bidjè pibliye nan jounal ofisyèl Le Moniteur, ou te mete 50 pousan taks pa egzanp sou yon pwodui, ou gade ou wè 50 lan tounen 10. Mande w kilè l chanje ou pa konnen. Men gwo zanmi yo, gwo zanmi sa yo. Jodi a pèp la m ap di nou sa, popilasyon Nòdwès ki devan m nan la, moun nan vil Pòdpe, batay sa k kòmanse a, Jenès la, se nan men nou l pral ye. Timoun 18 an, 20 an, 25 an ki devan m la, timoun 10 an, gad on ti gason la, se nan men nou batay sa pral ye. Paske s on batay ki mande anpil kouraj, li mande on depasman de swa, li mande tou, li mande anpil sajès, pou pa rayi pèsonn. Pou pa gen kont a pèsonn. Paske si ou kòmanse nan rayi moun, ou kòmanse nan gen kont ak moun, ou gen dwa nan gwo pwoblèm, batay la ou gen dwa pa janm ka fè l. Se pou sa m vle di nou tou jodi a, gen de desizyon nou wè m pran, pafwa nou konn mande poukisa. Men lè nou wè m pran yo, kote m ye a m gen rezon m ki fè m pran yo. Desizyon ke m pran yo, m pa konn pran desizyon ki nan avantaj pa m, ni nan avantaj ekip mwen, ni nan avantaj gouvènman. M pran de desizyon ki nan avantaj ou. Ou gen dwa pa wè kisa l ye jodi a. Se tankou lè m pran desizyon, m koupe yon seri de kontra kouran. Nou sonje sa, 28 oktòb 2019, nan yon entèvyou avèk yon gwo medya nan kapital la, lè m anonse kontra yo koupe, epi nan demen maten, mèt radyo a rele chèf kabinè m nan pou l di, men yo vin boule televizyon ak tout radyo a. Jounalis la oblije pati kite peyi a. Paske se misye ki te ban m entèvyou a. Men sa m te di nou nan kanpay la, sonje? Mwen te di nou, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. M te konnen yon jou fò lapawòl te libere nou. Jodi a se lapawòl k ap libere nou, k ap fè mwen menm mwen vin di nou. Ki fè m vin kanpe, m vin di nou, m vin di nou verite yo. Verite ki t ap kache depi lontan yo. Mwen vin di nou jodi a, nan bidjè nasyonal la, kote k gen 20 milyon dola a, tout ti efò nou wè k kòmanse ap fèt nan elektrisite a, se 6 milyon dola pa mwa sèlman nou peye. Nou deside depanse 20 milyon dola. Men n ap depanse 20 milyon dola pou Ansafolè gen kouran 24 sou 24, Senlwi Dinò gen kouran 24 sou 24, Lapwent gen kouran 24 sou 24, Pòdepè gen kouran 24 sou 24, Chansòlm gen kouran 24 sou 24, Basen Ble gen kouran 24 sou 24. Se pou sa, n ap depanse 20 milyon dola pa w la. Men 20 milyon dola w la jodi a pa pral nan pòch de twa moun.